Ou wè bagay ki rele sipriz sa, bagay sa ka bloke kè moun wi. Mwen pran egzanp lan sou mwen. Nan jou fèt mwen, madanm mwen te deside mennen m sòti. Men, li te mennen m nan yon bar. Lè m te fèk rive nan bar la, mwen t ap fè ti mache pou m te ka kontanple espas la. Aprè sa, mwen te vin jije bon e nesesè pou m t al fè yon ti chita. Malerezman, mwen pa t ka chita paske chèz la te sal. Ebyen, an nou gade lafanmi kòman sipriz la te ye. Ben vwala. Sa se moun sipriz yo k ap rantre l. Mwen menm avèk madanm mwen te pataje menm tab, nou t ap dyaloge antre nou. Aprè sa, mwen wè li leve, li di m baby m ap vini. Mwen konnen se pise l al pise, poutan, se moun sipriz yo ki ekri l ki di l ke yo deyò a, paske se konsa li te fè planifikasyon an avèk yo. Mwen menm mwen pa konnen, mwen just, mwen chita. Aprè kèlke segond, mwen tande gon mizik k ap fredone antre nan espas la. Mwen menm mwen pa konnen anyen, m pa t okouran de anyen. Lè yo nan yon pozisyon pou mwen ka wè yo, mwen wè se madanm mwen k ap defile avèk twonpetis li, avèk Danichka Estelus, demwazèl nou an ki kenbe sak kado a nou konn abitye chante ansanm sou paj TikTok la. N ap gade ekspresyon vizaj mwen, n ap gade mwen vrèman te sezi paske mwen pa t konnen sa. Men, nou konnen, nan tout peyi di mond, yon gason rete yon gason, mwen te oblije mete tout dji gason m deyò pou mwen te ka kontwole m pou m pa t kriye. Mwen te leve pou mwen te ka akeyi madanm mwen, nou konnen se yon djentlemenn mwen ye. Mwen kanpe avèk anpil emosyon, epi twonpetis la ap jwe, Danichka Estelus kenbe sak kado a, sa se zanmi m ki te envite nan espas la, nou te ansanm nou t ap bwè. Epi lafanmi, m la, m la, epi m poze m, men poutan se yon pakèt emosyon, pakèt strès, paske mwen vrèman pa t alèz. Men finalman, pa reziye mwen paske sa deja fin fèt, mwen te deja santi m pa t alèz. Epi lafanmi, mwen sere madanm mwen nan bra m pou kèlke segond, te pwofite ap di l mèsi, apre sa mwen bo li. Se konsa sa te ye lafanmi, sa te vrèman di.